Kote gen wòch yo. E ou wè Twa Rivyè kole avè w. La rele Brizan Nikòl. Brizan Nikòl, trè byen. Brizan Nikòl, ebyen, bandi loudman ame. Bandi, wi. Bandi loudman ame, enben, bloke La Princesse, otobis La Princesse, ki sot Pòdepè, avèk yon ti bis ki ka pran 20, 24 moun konsa ki sot Basen Ble, se bis Tilengton. Ok. E pa nan yo. Bandi loudman ame bloke yo Brizan Nikòl. Alò, si w abitye nan wout la, ou konnen depi w Brizan Nikòl, ou pa ka fè wo anwo, ou pa ka fè anba. Se sa. Se yon zòn tou mens ki gen yon pil wòch. Enben bon, bandi yo kouche tout medam yo. Kouche, lè w di kouche. Bandi yo kouche prèske 30 nèg ame. Se sa m rive, moun Basen Ble bloke m depi anwo pou y ap esplike m bagay sa a. Lè w di kouche medam yo, kòmsi vyole yo? Vyole yo, kouche yo, kouche. Oh oh. 1, dezyèmman, yo pran tout sa moun yo pote, yo tire anpil, genyen chofè ti bis Tilengton nan. Alò, Tilengton se konpayi Tony Maniga ki majistra Basen Ble. Tony Maniga, trè byen. Bon, donk sa vle di ke misye gen 2 ti bis ki fè Pòtoprens, paraît-il. Enben, se ansanm ak La Princesse, yo bloke tou lè 2, yo fouye tout, men chofè ti bis la mouri anba bal. Ah bon, Sou plas. Yo tire chofè ti bis la? Tripotay lakay. Wi, yo tire, yo tire, epi chofè ti bis la mouri sur place. Genyen yon jèn gason la, misye rele Francis Augustave. Misye se nèg Basen Ble, men misye abite Pòdepè. Misye se PDG Cisco Multi Service, ki konn fè mayo, eksetera. Misye pran 2 bal. Kounye a la, yo te kouri ak misye Basen Ble. Kounye a, yo voye yo Gwo Mòn. Aktyèlman, yo rive Gwo Mòn. E y ap gade sa yo ka fè paske misye pran 2 katouch. Answit, gon fanm tou ki pran yon katouch nan pye. Manman. E gen yon moun ki mouri. Epi, bon, bagay la pase vè 3 zè di maten. E se jis a 5 è, menm moun nan zòn nan di yo pa t ka soti, twòp tire. Yo pa t kapab paske te gen twòp zam. Wi. Mesye yo tire anpil pou fè moun pè. Moun pa ka soti vin pote sekou. Donk, Louko, vwala. Mentnan, se pa kounye a la aksyon sa yo ap pase lannuit. Aksyon ensekirite a, ou raple w, dènye fwa, se kòtèj madan prezidan wi, ki te atake. Wi. Se sa. Ou raple w ke gen bis ki t ap soti Mawouj. Se sa. Ke vòlè t al bare nan zòn Bèdè Moustik. Tou sa. Sa vle di ke pwoblèm ensekirite a, kesyon trafik lannuit lan, Louko, il fo delege depatmantal mèt Belame pran desizyon pou pwoteje vi moun nan Nòdwès, fòk trafik lan pa kontinye fèt lannuit. A 3 zè di maten, se sa. Trè byen. Non, fòk ou klè. Trè byen. Ebyen, kontinye deba, Louko, se pa posib pou nèg yo ap kite a minwi, pou nèg yo bezwen rive Pòtoprens bonè, epi se lè sa a bandi, vòlè ap asasinen moun Nòdwès, moun ap mouri, y ap kouche moun. Bon, mesye yo di m konsa, jenn timoun mesye yo pa ka kouche, yo ba yo dwèt. Kou manman! Prèske 30 nèg ame. E lè yo fin fè tout bagay sa yo, yo pran tout bagay y al lakay yo. Waw. Donk yo vire do yo. Donk, sa vle di ke 30 nèg, 30 nèg ame nan zòn sa a, li pa ka senpleman nèg Basen Ble, li pa ka senpleman nèg Gwo Mòn. Sa vle di, se nèg Gwo Mòn, nèg Basen Ble, nèg toupatou. Wi, moun, nèg ki soti lòt kote tou. Wi. Donk se konsa bagay la sa. Donk antouka, m espere ke wa konprann tou, prè maten tout, donk pou pa vwayaje lannwit, vi ke w se nèg Nòdwès. Non, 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 la se fè apèl dirèkteman a delege depatmantal la ki pou pran yon kominike pou anpeche ke otobis yo kite Pòdepè lannwit. Bon, mesye, m konprann sa. Oubyen lapolis se pran responsablite l. Yo pa vle pran solèy, yo pa vle bagay. Men koute, men i atire ensekirite. Trè byen, trè byen. Wè, donk sa vle di moun ap mouri. Kòman ou imajine pou tout nèg sa, ou pa konn kiyès ki malad, kouche tout medam sa yo, se pa posib. Se pa posib. Donk se pa posib bagay sa. Se pa posib. E raple nou lokalite a, e zòn kote ke bagay la pase a. Alò, se lè w ap antre Basen Ble, se Brizan Nikòl. Ok, Brizan Nikòl. Trè byen. E se Brizan Nikòl. Kote w wè, ou pase akote Twa Rivyè. Se sa, trè byen, trè byen. Wi, mwen ki bò. Wout la, wè, wout la trè, Brizan Nikòl. Wout la trè kwense la. Wi. Alò, pou listwa, se yon kote lontan machin te konn tonbe anpil. Wi, wi, mwen ki bò. Machin te konn chavire anpil. Pou tout ansyen Madan Sara, ansyen moun Basen Ble, kon se moun Gwo Mòn oubyen moun Pòdepè, se Brizan Nikòl. Se la mesye yo vin bare machin yo paske la enpe kwense. Wi, li kwense, li kwense, wi. Yo mete barikad, yo chaje ak zam, enben, men sa k pase maten an, jiska prezan gen yon mò, se chofè otobis elektrik. Alò ke gen yon lòt mesye ki se Francis Octave, ki son pwofesyonèl, se DG, donk Risco, Tripotay lakay. Pòdepè, misye pran 2 bal li menm, donk fanmi ni kou avèk li. Men fòk mwen di w Louko, bagay la pase a 3 zè, se jis a 5 è di maten, moun nan zòn nan ka leve epi gen moun ki te vini, vin pote moun yo sekou. Donk lè sa bandi yo gentan ale. Trè byen. Fòk kounye a desizyon pran pou anpeche ke otobis yo kite vil Pòdepè lannuit. Trè byen. Mèsi anpil, Pè Mathe Tout. Donk, bon sejou, anfèt, bon wikenn. Kounye a, Louko, si w mande m ki kote m ye, mwen gentan, pou m te pale avèk ou, m pa pase nan vil Ble, m pa pase anndan vil lan, m pase akote jisteman pou m ka pale avèk ou, paske si m pase anndan vil la, ou konnen moun pral rete machin ka sa ka touye m. Ebyen kounye a, mwen nan mòn Odije, mòn Laplat, paske se Laplat m prale, m pral nan fèt yon òganizasyon. Epi fòk mwen tou rive nan bitasyon papa m nan mòn nan. Jete yon ti dlo pou mwen, Pè Mathe. Mèsi anpil. Babay, bon travay. Babay, kenbe la, kenbe la. Mèsi anpil. Donk, vwala, se te donk Pè Mathe la tout. Alò, konprann ke sa nou menm nou konn ap di nan emisyon Maten Deba, e madam, mesye, se de gwo verite. Donk, le pays est gangstérisé. Donc, la prolifération des gangs, madame, monsieur, c'est une vérité nan peyi a. E jodi a, afè gang yo, se pa sèlman fenomèn gang nan, se pa sèlman o nivo de la capitale haïtienne, se pratikman nan tout peyi a. Ok? Alò, imajine ke bis k ap fè transpò Pòdepè, anfèt, k ap fè trajè Pòdepè, Pòtoprens, Pòdepè, Gonayiv, Pòdepè, donk Senmak, yo deplase a 3 zè di maten. Ebyen, nan yon lokalite ki rele Brizan Nikòl, avan ou pran Basen Ble, maten an a 3 zè di maten, donk bandi ame, lourdement ame, n ap pale de près d'une trentaine de nèg, ok, ame jiskodan, yo mete yon barikad sou wout la, se yon kote ki pratikman wout la un peu coincé, epi yo kanpe machin yo. Yo vyole près d'une trentaine de jeunes filles, manman avèk manman pitit, donk ki te nan 3 bis, yo vyole yo. Gen yon moun ki mouri sou plas, chofè ti bis la mouri sou plas, e gen plizyè lòt moun ki pran katouch aktyèlman k ap pran swen nan lopital pratikman donk ki pi pre yo. Voilà donc la situation. Madame, monsieur, cette situation sur la route menant vers Port-de-Paix, en fait, et Kafou Jòf et Port-de-Paix, se pa kounye a ke n ap pale de li isi an nan emisyon Maten Deba. La dernière victime, li manke, se te donk la première dame de la République. Sa vle di tout moun, tout moun kapab viktim. Tout moun kapab viktim. Donk, men sitiyasyon peyi a, men nan kisa ke nou ye jodi a. Ok, e sa nou konfime l. Se pa kòmsi de bagay ke nèg ap vin di nou, paske nou menm Maten Deba, nou deplase, n al pale avèk popilasyon an, nou tande. E nou menm tou, anfèt, ki se oditè emisyon Maten Deba, nou tande dan lè nouvèl, se prèske tout lajounen, donk bandi, donk ap atake moun sou plizyè wout, donk nan peyi a. Donk fenomèn banditism lan, fenomèn bandi an, se atravè tout le pays, madame, monsieur. La prolifération des gangs, c'est une vérité pour Haïti. Kòman n pral soti ladan l, m pa konnen. Maintenant, tout simplement, il faut changer de comportement. Mwen menm se yon nèg ki te konn abitye vwayaje lannwit, paske m pran plezi e kite Pòtoprens dèfwa un peu tard, epi m ap rive kote m prale a tard. M oblije chanje de konpòteman. Donk, m oblije kounye an se chanje de pratik, donk se vwayaje pratikman donk lajounen, donk atravè tout le pays. Mentnan, kisa lapolis pral kapab fè nan nivo sa a? Kisa gouvèneman pral kapab fè nan nivo sa a? Nou te di nan emisyon Maten Deba, wè ki fenomèn gang sa nan peyi a la, Gade pou wè si l pa pral mennen nou vè yon okipasyon militè, ok, pou ranfòse donk le BINUH qui est donc le Bureau intégré des Nations Unies en Haïti. Paske koute, gon kote k rive la, moun, tout moun bouke, nou p ap kapab ankò. Ok? Epi konn sa ki rèd la, se ke jodi an, pa gen moun ki kapab frape yon pòt. Si sa rive w, li rive w nèt. Donk, si w mouri, ou mouri nèt. Donk, si ou viktim, ou viktim nèt. Pa gen okenn kote ki kapab repare w.